Le mois février, c'est le mois de l'amour. Sipriz pou nou, m espere ke nou gade tout videyo e nou kapab dekouvri ki sipriz ke m genyen pou nou nan videyo sa. Èske yon kretyen kapab fete Sen Valanten? Fè maryaj yo an kachèt. Moun yo ki bezwen marye, yo te konn al jwenn prèt sa pou yo, sa vle di marye yo a, yo te chwazi jou sa pou yo te komemore. Hi guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, ke nou te pase yon bòn semèn. Se zanmi pa nou Daphne ki retounen ankò a yon lòt videyo pou nou. Jan nou kapab wè la, mwen tout an wouj, so nou pral pale de l'amour du mois de février ki se le mois de l'amour. So, avan menm ke nou ale pi lwen nan videyo a, welcome and welcome back ak tout zanmi fidèl nou yo ki toujou la, ki toujou pataje, ki toujou like. Ou menm ki poko abòne, sa w ap tann pou antre nan grand fanmi sa? M ap ba w ti tan pou fè sa. Abòne, lè w fin abòne, pataje videyo sa avèk yon zanmi, epi like li, kite yon kòmantè pou nou ki ap ankouraje nou. À la fin de cette vidéo, gen yon sipriz pou nou. M espere ke nou gade tout videyo e nou kapab dekouvri ki sipriz ke m genyen pou nou nan videyo sa. So, ann ale guys. La fête du Saint-Valentin. So, mwa janvye a rive à son terme. M konnen ke anpil nan nou ap prepare pou n al bay kado, pou nou resevwa kado. Oh my God. So, yeah, èske yon kretyen dwe oubyen kapab fete Sen Valanten? C'est la grande question. Pèsonèlman, mwen menm mwen fè chwa pou mwen pa fete Sen Valanten, paske li pa yon fèt ki biblik. E tout sa ke mwen pa wè ki ekri noir sur blanc nan Bib la, mwen pa chwazi pratike l, mwen pa chwazi swiv li, mwen pa chwazi mache ladan l. Nou pral poze m kesyon, nou pral di m, ok, ki kote oubyen ki bò nan Bib la li make men kilè pou fete la naissance de Jésus, la mort de Jésus, sa se autre chose. But jodi a, ann nou focus nou sou 14 fevriye a. Anpil istwa rakonte sou l'origine du Saint-Valentin, l'origine de ce jour ki se 14 fevriye a. Men istwa ki pi resan oubyen istwa ki plis komen ke pifò moun kapab sonje oubyen kapab konnen se istwa du prêtre Valentin. À l'époque du empereur Claudius, en 475, 474, à Rome, Rome te an gè e ke anperè sa li menm li te chwazi entèdi le mariage paske moun oubyen gason sa yo, òm sa yo ki te konn ale an gè depi yo gen fanmi oubyen yo marye, yo te gen ti retisans pou yo ale paske yo pa t vle kite fanmi yo, yo an koup, yo marye, yo pa t chwazi ale an gè. Pou sela, anperè la li menm li te entèdi le mariage. Prèt Valentin li menm, moun sa yo te konn al rejwenn li pou l te kapab marye yo an kachèt. So li menm, puiske li se yon prèt, li te konsidere le mariage se yon bagay ki toutafè nòmal, se yon bagay ki toutafè biblik, li te konn chwazi marye moun sa yo an kachèt. But pa bliye ke pa gen anyen ki fèt an kachèt ki pa wè le grand jour, ki pa soti au grand jour, ki pa revele. So, sa rive nan zòrèy anperè lan, li te bay lòd pou yo te anprizone le prêtre, ce prêtre, le Valentin. Alò, se te yon bon bagay. Èske se yon move choz? Èske se yon move bagay li te konn fè alepòk? Non. Jiskaprezan, nou aplodi, nou apiye, nou apresye ak lan. Men kote bagay la pral vin sòti de lòdinè, se paske pandan anprizònman l, yo te konn matirize l, yo te konn bat li, maltrete l, jiskaske yo tiye l. Alò, an siy de rekonesans a ce prêtre, moun li te konn marye an sekrè yo te chwazi dat sa pou yo onore prèt Valentin. C'est pour cela yo chwazi bay jou sa non rele la fête de Saint Valentin, puiske li menm li te apiye le mariage, c'était l'amour, e. pou yo te kapab toujou sonje sa l te konn fè pou yo, yo te chwazi dat sa. Gen anpil lòt istwa ki relye avèk fèt Sen Valanten an, gen l'histoire de la fécondité kote ke anpil gason a cette date te konn sòti nan lari an tou nu avèk frèt, yon fi ki bezwen fè pitit oubyen yon fi ki ansent ki bezwen akouche an byen, te konn kite gason sa bat yo, eksetera. Gen yon lòt ki relye avèk sakrifis bèt, chèv, san, se tout yon bagay payen. Kote pwoblèm nan pral ye, se paske nou yo chwazi onore yon moun antanke sen. Pa bliye nou menm nou se kretyen, Nou pa kapab mache nan lojik adore yon sen. Nou konnen ke le seul vrai Dieu c'est Jésus, se li menm pou nou adore. Nou pa nan mete ajenou devan imaj taye, nou pa nan mete ajenou devan lòt dye. Pa bliye ke Dye nou an se yon Dye ki jalou. Admettons ke jou sa ou chwazi Onore yon moun, ou montre l ke w adore oubyen apresye sa l te konn fè, epi ou panse Bondye p ap rete ap gade w? Ou panse Jezi p ap gade w li menm? Mh. So, se vre se te yon bon bagay ke prèt sa te konn fè. Men, pa gen okenn kote nan Bib la ke yo di m ke s on fèt ki biblik li ye. Jan m te di nou o debi, si l pa biblik, li pa pou mwen. Se yon chwa pèsonèl. Paske kounye a, anpil legliz, lajenès sitou, chwazi dat sa a petèt pou yo fè yon aktivite. Ok, m pa kont, but mwen twouve ke se yon move bagay, piske nou rale yon fèt payen, nou antre anndan legliz ansanm avè l. Poukisa chak jou nou pa chwazi montre jan nou renmen youn lòt? Poukisa chak jou nou pa chwazi ofri yon moun ki bò kote nou oubyen moun ki nan vi nou an yon kado oubyen yon ti chokola? Poukisa se jou sa nou oblije fè l? Poukisa se jou sa nou chwazi fè gala, nou chwazi fè sware epi n ap di ke nou se kretyen? Tout reyinyon, tout asanble ke n ap fè anndan legliz oubyen tout kote kretyen dwe reyini nou gon sèl objektif se adore Dye. Men nan jou sa, lè nou chwazi fè jan de aktivite sa yo, kiyès n ap adore? Kisa nou vle di? Ok, se la commémoration de l'amour, c'est tout à fait normal, on peut être habillé tout en rouge, tout en blanc, tout en noir, quelle couleur encore? Tout en rose, se pa yon pwoblèm. Paske n ap fete l'amour, wi n ap fete l'amour, Dieu est amour. 1 Korentyen 13 pale de caractéristiques de l'amour, an swa wi nou dwe renmen moun, nou dwe onore moun, nou dwe fè yo santi ke yo byen, but poukisa se jou sa ke payen yo alepòk te chwazi yo menm yo te mete l se yon jou spesyal pou yo raple yo de sa prèt sa te konn fè a, poukisa se jou sa tou nou menm nou pran pou nou fè menm jan de aktivite sa yo pandan ke n ap di ke n ap apiye nou sou la fête de l'amour. Mwen menm mwen fè chwa, mwen pa fete Sen Valanten. Mari m ka chwazi ban mwen bagay, merci mon amour. Li ka chwazi di ann sòti, m pa pral apiye sou son jou spesyal. Fòk pa bliye ke li vin yon fèt kòmèsyal. Se yon jou ke ou fè, m pa pral di ou fè plis depans, but ou fè depans kanmenm. Paske gen moun depi desanm oubyen depi novanm, yo gentan ap panse a ki tip de kado ke yo pral bay mennaj yo, a kisa, oubyen konbyen kòb, etc. Ki depans. So, nou menm antanke kretyen, deja, nou pa dwe viv dans l'excès. So, nan okenn sans, tan sur le plan biblique, tan sur le plan social, li pa avantaje pou nou. Li pa gen okenn avantaj pou nou. Li pa pote okenn avantaj paske li pa biblik. Se vre, se n ap onore lanmou, n ap komemore lanmou, but li pa biblik. Nou kapab fè sa chak jou, nou te kapab fè sa nan nenpòt moman. Ok, nou pral di m, fèt Nowèl, Pak, etc. Ok, èske gen yon vèsè biblik pou apiye sa? Sonje m di nou, se pa sou sa nou vin pale jodi a. Men, tout fèt sa yo, yo gen rapò a onore Dye. Men fèt Sen Valanten li menm ki pa gen okenn rapò avèk Dye, m pa wè poukisa yon kretyen ta chwazi fete l. Ok, ou kapab chwazi nenpòt jou abiye an wouj, ou kapab chwazi nenpòt jou abiye an woz, ou kapab chwazi fè tèt ou plezi jou sa, oubyen nan nenpòt lòt jou. But, an nou pa rale fèt payen an, nou antre anndan legliz avè l, nou chita bò kote l avè l, nou abitye nou ap viv avè l, nou vin mete l kòm se yon egzijans, se yon bagay ke mennaj nou dwe fè, mari nou dwe fè, madanm nou dwe fè, jou sa, si l pa fè l, n ap fache, n ap move, n ap tire pye, epi n ap di nou se kretyen. Ou wè ladiferans? Kote diferans lan ye? Vin pa gen okenn diferans paske nou, menm yo menm y ap ri nou. Lè yo wè kòmsi ou menm antanke kretyen, yo wè w pral achte chokola, estati w plen, eksetera. Kote diferans lan? Pa bliye, pasaj la di, n ap viv nan mond lan, but nou pa fè pati de mond lan. M ap mete vèsè a pou nou. So, nou pa dwe ap viv tankou yo. Nou pa dwe ap fonksyone tankou yo. Nou pa dwe ap pran sa ki pou yo. E youn nan bagay nou plis fasil adapte nou a bagay payen, olye ke payen li menm li adapte avèk bagay pa nou. Sa k fè leman plis bò kote nou? Kisa k fè sa? Ann nou poze tèt nou kesyon. Kòman fè nou plis kapab pran sa ki nan lemonn, epi lemonn li menm, li pa care de sa ke nou menm nou bay, oubyen de konpòtman, oubyen de sa nou fete, oubyen de sa n ap bay? Poze tèt nou kesyon sa. Poukisa nou menm nou plis pran de sa ki deyò a olye ke deyò a pran de nou? So, jan m di nou an, se yon chwa pèsonèl. M pa pral di pèsòn moun pa fete Sen Valanten. M pa pral di pèsòn moun pa resevwa kado jou sa, pa sòti jou sa. But pa bliye nan ki motif yo te chwazi jou a. Ki rezon yo mete jou sa an valè? Jan m te di nou an. Konklizyon, jan m di nou an, ke li se yon chwa pèsonèl, sa se ou menm, si ou chwazi fete l, ou chwazi fè tout sa ki gen pou fèt ladan l, jou sa ou fè l, sa se ou menm. Men selon mwen menm, selon jan ke Bondye ap itilize m, mwen, sa gen dèzane ke m pa chwazi fete fèt sa. Alò, an nou mande Bondye espri de disèneman, oubyen poze tèt ou kesyon, al fè rechèch ou, epi ou kapab wè ki kote ou kanpe. Ok guys, m espere ke ti videyo sa te sèvi w, li pral sèvi w, e si w panse l kapab sèvi yon lòt moun, ou va pataje l avèk yon zanmi, bay yon like e ban m avi w sou sa nan kòmantè la. Ok, jan m te di o debi, mwen gen yon sipriz. Nou ka sot di m, nou ka pral di m, ok, ou fèk sot ap di, se pa moman pou fè de kado, etc. So, yeah, m ap pwofite de 14 fevriye a pou mwen fè yon giveaway. Giveaway se kote ke nou pral fè yon challenge, ou gen 3 bagay pou fè, e 3 bagay sa ap mennen 3 ganyan. Premye a se abòne avèk paj la, avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la. Pataje l avèk plizyè zanmi, se dezyèm bagay lan. E twazyèm bagay la se zanmi sa yo ke ou voye ou pataje ansanm avèk yo videyo yo pou yo kòmante anba nenpòt videyo, di se tèl moun ki voye. Non moun ki sòti plis la, non moun ki repete plis la, se 3 moun sa yo ki ap genyen. E nenpòt kote w ye, ou te mèt se Sendomeng, ou te mèt se Etazini, kèlkeswa kote w ye a, n ap prè e n ap reponn avèk prim sa yo. Pa bliye, 3 bagay, w ap abòne, w ap pataje videyo nou yo, w ap like yo. Lè w fin pataje, lè w voye l bay yon moun, di moun nan al gade videyo a pou l fè menm bagay lan tou, pou l like, pou l pataje l, epi pou l site non moun ki voye l la nan kòmantè yo. So, se de la, ou genyen 2 semèn pou nou fè, nou gen 2 semèn pou nou fè sa, e le 14 fevriye, n ap fè yon videyo e n ap mansyone 3 moun ki genyen yo. Ap gen premye prim, ap gen dezyèm prim, e ap gen twazyèm prim. M swete ke nou pral fè sa e nou pral pase yon bon moman. Bondye beni nou. Bye bye.